bezwen tafya, li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay. Hello, hello, it's Tayou and Betou Squad. Byenveni sou chanèl nou an. Jodi a kote nou pote yon challenge pou nou ki se Who's Most Likely To. Pou sa ki pa konnen lan, sa vle di kiyès ki plis ka fè this or that. Tankou la, nou gen non yo ekri nan ti papye, ok, menm si nou poko ka wè l. So yeah, men anvan nou kòmanse videyo a, n ap di tout moun mèsi, mèsi anpil. A tout moun ki gade videyo nou, ki pran tan e le swen pou yo pataje l ak zanmi, ak fanmi yo, moun ki toujou la depi day one yo, ki pa janm dezabòne, ki ap ede nou. N ap di w mèsi, mèsi anpil pou sa. E ou menm ki se premye jou w ap gade videyo nou, n ap tou envite w al gade lòt videyo nou te fè avan yo, e tou pwofite abòne ak chanèl la. Sa w ap di ankò, Betou? Ok, mèsi. San pli tade, let's get to into the video, guys. Paske pral gen bagay. Pa bezwen tafya, li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay. Pou m kòmanse videyo a, m ap poze premye kesyon an ki se, kiyès ki plis renmen zen? Ki moun? Yep. M plis renmen zen, guys. Ok, dezyèm kesyon an, se kiyès ki pè arenye? I don't know. M pa tèlman, I think Betou. Yeah, m plis pè arenye. Twazyèm kesyon an, kiyès ki pi fasil pou bay blag? Ow! Ew. Moun ki pi fasil pou bay blag. Oh gosh, I can't say. That's me. No, mwen renmen bay blag. Tout moun konnen, tout moun ki konnen. I mean, that's both. Se nou tou de, nou tou de. Mwen menm. Nou tou de, nou toujou renmen bay blag, nou toujou fè moun ri. Oh non. Ok, Yes. moun ki vle, ki gen nan comment lan, kiyès ki plis ka fè moun ri, kiyès ki plis renmen fè moun ri. Yes, m plis renmen fè moun ri. M pa konn sa w ap pale a. M plis renmen fè moun ri, guys. Ok. N ap chache lòt kesyon yo. Katriyèm kesyon an se kiyès ki ka pi vit fè yon tatou? Tayou. Jesus. M pa renmen tatou, guys. I don't know, m pa, I don't know. Ok. Sa se senkyèm kesyon an, wi. Senkyèm kesyon an, se ki moun ki plis pè moun? Tayou. M pè moun? Yes, you are. Ou timid. I mean, timid tou, but ou pi timid. M pè moun? Yes, ou pi timid. Ok. Me. Ou pi timid. Ok, sizyèm kesyon an. Kiyès ki ka pi vit pèse? Oh, Tayou. Sa pa vle, se pa, ok. Pou m klarifye, paske m pi gran. Ok. E pa paske ou pi gran, no, but ou plis renmen yo. Ok. Ok. Lòt kesyon an ki se, ki nimewo kesyon an? 8, non, 7, 8. Nimewo 7? 7, 7. Non. Ok, kesyon nimewo 7 la, se kiyès ki plis fasil pou l ta jwenn like yon band, like yon require, yon gwoup, yon gwoup dans. I mean, pa gwoup dans, non, yon gwoup jwe, yon gwoup like mizik. Fanfa. Yeah, yon gwoup fanfa. Me. Yeah. 'Cause mwen jwe yon enstriman. I used to play. M te konn jwe yon enstriman tou. But long time ago. Lontan, lontan. M te konn jwe flute lè m te piti. Ok, but mwen still jwe flute. Ok. Nevyèm, uityèm kesyon. Li pa lòt ke kiyès ki ka pi vit vin yon atis? Yon atis. Atis like. Atis, artist, atis. Atis, tankou. What you mean ki atis? Gen dwa chante, nenpòt atis, atis. Depi ou vin atis, ou like popular, ou vin atis, atis. Atis pa YouTubers. M pa YouTubers, atis. Ok, so Tayou. Me, guys. No, mwen ti jan timid. No. Manti wi, li menm wi ki ka pi vit atis la. YouTubers, yes, but not. Ok. Nevyèm kesyon. Nevyèm kesyon. Nou pa konn kote non timoun. Bon, m pa konn si yon moun te gentan wè l nan videyo a, but nou pa konnen. Ok, nevyèm kesyon. Who's most likely to date a celebrity? Kiyès ki ta plis ansanm avèk yon celebrity, like, yon moun ki popilè, yon atis. Not me. Tayou. M gen zanmi m ki atis. Tayou. I guess. Tayou. Yeah. Ok. N ap pran 11èm kesyon mentnan. 10èm kesyon, 11èm kesyon. Nou pa bezwen konn. Ok, youn nan kesyon. Next kesyon an, ok. Next kesyon an ki pa lòt ke Jesus, kesyon, ok. Kiyès ki ka pi vit mouri nan fè bagay ki enbesil, tankou yon bagay ki stupid, tankou moun nan just fè yon tenten epi tou li ka mouri? Oh, I don't know. This is, I don't know kiyès. I think me. M ka mouri fè yon bagay epi tou m mouri. Ou anvi mouri? Non, non, tankou mouri, ou fè yon bagay ki stupid, tankou ou pa t dwe fè l. Epi tou feel bad? Tankou sa. Non, non, ou mouri, kòmsi m ta di w monte, yo di w pa monte sou bout mi sa, epi tou monte. Oh, ou fè yon bagay tankou konnen ou ka mouri. Oh, that can't be me. Sa. Maybe. Oh, ok, m konprann. Tankou like, ok, m wè kisa w di. Ok. Ok, n ap pase nan next kesyon an, koz nou gentan bliye konte. 12èm, 11èm, youn nan yo. Kiyès? Kòmsi mwen ta fè yon pakèt bagay. No, ka fè yon pakèt bagay. Anyways. Ki moun, m chache kesyon, guys. M gentan chache kesyon an, se gen plizyè kesyon ke nou gentan reponn. Kiyès ki pi fasil pou goumen? E pou lapè m ye. Vin pou lagè. Mwen menm, guys, mwen menm. Ok. Inyèm kesyon nou an, li pa lòt ke kiyès nan nou ki ka pi vit abandone chanèl la? Yeah, I love the channel. Me. I think it's both of nou tou de. Kiyès ki ka pi vit abandone l? Abandone? Oh no! I don't know. No, I thought you said renmen. Abandone, kite channel. No, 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 pèsonn nan nou. Nou pa abandone, guys. Met tout ti moun. No, oh, that's the... No, nou renmen chanèl la. Menm si nou pa janm fè videyo, n ap still ladan. Ok? Pa gen moun ki ka kraze chanèl sa. Paran, nenpòt moun ni an pa ka kraze chanèl la. Yeah, nou renmen chanèl la, guys, so. Ok, next question. Kesyon an, kiyès ki pi fasil ta vin yon milyonè? Oh, nou tou lè de. I mean, that's both of you. Betou Tayou, Betou Tayou. Ok, di Tayou, m ap di Betou. Ok, Tayou. Men Tayou. Tayou. Ok, Betou. Betou. Nou tou lè de milyonè. Jesus, yes. Ok. Ok, next question an. Ok, kiyès ki ka pi vit tris pandan l ap gade yon movie ki tris? Kòmsi la moun nan vin chanje tanperaman paske l ap gade yon movie ki tris. I ain't that. That's me. Ki kesyon sa? I'm not. M pa just sensitive. Konsa. Not me. Kesyon sa. Next kesyon nou. Ki moun, sa se kesyon. Ki moun ki pi fasil pou l fache of like yon ti bagay ki tou piti la? Like yon moun nan jis tonbe la l fache. Oh, Betou. Anything. Yeah, I'm mad easily. M se yon moun ki, ok. Mwen ti jan pi strict nan moun sa. Kiyès ki pi vit ka tonbe nan eskalye? Not me. I mean, m pa konn ki moun, but m pa M pa tonbe fasil, men lè m tonbe, ew. But m pa tonbe nan eskalye. M konn mache. M pa ko janm tonbe nan eskalye. M poko, like, non, nou youn poko tonbe. M pa panse m ap tonbe nan eskalye tou. Ok, just skip the question. On lòt kesyon. On lòt kesyon. Jesus. On lòt kesyon. Just do one, 'cause Ok. The phone tripping. Kiyès ki most likely, kiyès ki plis ta bay manti? Kiyès ki plis fasil bay yon manti? Like, yo mande yon bagay, ou te fè epi tou bay manti. M pa bay manti souvan, non, but sometimes. I think that's Tayou. Yeah, Tayou. She lie the most. Li bay manti plis, guys. Li konn fin di nou pral shoot yon video epi tou m ret t ap tann li. Se gòt m ap pale avè w la l vini, guys. Li pa vini. Ok. 20èm, 40èm kesyon. Youn nan kesyon yo. Kiyès ki pi fasil pou yo ta pèdi travay yo? That's Tayou, 'cause Non, m pa konn pèdi travay mwen. I mean, That's Betou. No, I mean, that's not m kite travay yo, but m pa pèdi yo. Ok, mwen menm lè m, like, si m t ap travay, non. Lè m ap travay, m pa t ap janm pèdi. Ok, bòs janm fache, bòs la te ka, yon moun te ka fè w bagay epi tou, ou fache ak moun nan, te ka fight. Yo te ka quit, yo te ka kick mwen out, paske m te ka goumen. Betou. That's like, yeah, most likely be me, 'cause M pa tout bagay sa, timoun. 'Cause m renmen batay. Ok, kiyès ki ta pi fasil pou fè dwòg? Like, tankou bwè, I mean, bwè Bwè pa dwòg. Bwè pa dwòg. I mean, tout bagay ki gen alkòl se dwòg, though. Ok, I mean, kiyès ki fasil tankou pou ta bwè kleren oubyen bwè kleren. Pa met kleren. I mean, pa met kleren. Bwè But dwòg tankou la, dwòg la se tankou la m ta di w. Ecstasy, you know, bad drug. Bad drug, tout vye dwòg yo. That's none of y'all. Pèsòn. Si yon moun pa wè sa, se jis pèsòn. Ok, pèsòn nan nou pa ta fè l. Ok, kesyon, kesyon. Next kesyon an, ki se? Ok, kiyès nan nou de ki ta pi vit vin yon mannequin? Model. I like to pose. I mean, we both, 'cause I like to take pictures a lot. Mwen menm. Mwen renmen fè foto e model pran pil foto. So, me. M pa konnen. So yeah, I think it's Tayo. Tayo. Me. Ok. Tayo plis fasil pou l ta. Tande m ti moun, ban m tou fè yon postè pou nou. Yes. Ok, ok. Kiyès nan nou ki ta plis fasil vin yon pwofesè? Oh, me, I like to teach. I don't know. Okay, I like to teach too. And I think Klète a, wi, I might become a teacher. Ok, Tayo too, maybe. Mwen Yeah. teach, I don't know. Maybe. But e pa elèv ki sòt non, guys. M tou mansyone l. Ok. Kiyès ki ka pi vit chita li yon liv? Me. I read for pleasure. M konn li pou, like, m jis. Betou. Betou renmen fè sa. M te konn fè sa, wi, but pa kounye a. Tete. Yeah, kiyès k ap pi vit refè tete l? A boob job. Yeah. That's to get a boob job. Yeah, I don't know. I don't know what that is. Okay, it's that one. It's like to get plastic surgery or something. Kiyès ki ta pi fasil pou fè yon surgery? Tankou mete yon bagay nan kò l, yon plastik or Oubyen refè kò l. Refè kò l. Not me, 'cause I think I'm good. Mwen renmen jan m ye a, so. Tayo. E pa pou anyen, timoun. Just one thing I wanna get done. Ok. Vant mwen twò gwo. Jesus. Pa, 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 la, la, oh, no, no. Ok, kiyès ki ka pi vit tounen yon ekriven? Ekriven, not me. M pa renmen ekri. I guess me. M te konn ekri lontan. An ekri ti lèt, wi, ba ti gason. Oh wi, guys. Ah wi, nou tande travay Tayo te konn fè mezanmi. M pa t konn ekri lèt ti gason. I used to. One ti gason. Ok. One. One ti gason. Ok, kiyès ki ta pi fasil pou l vwayaje nan plizyè peyi, nan tout peyi, nan tout mond lan? Boubou. I mean, I like to travel too, but I think that's Tayo. M pa fin renmen Sa plis vibe mwen. Yeah. Yes, m renmen al tout kote. Ok. Ah! Ok, kiyès ki ka pi vit fè yon semèn san benyen? L to the no. That's not me. Uh-uh. That's both of y'all. Nou tou de, 'cause Kòman nou tou de? Ou konn kilè m konn benyen? 'Cause m benyen every day. Like, every day, guys. Every day. I mean, m te fè yon semèn san benyen yon lè. No, guys, don't get, pa di wè non. M te fè yon semèn san benyen, se lè tranblemanntè a. Li pa menm yon semèn menm. M te ka yon 2 jou. M te, tout lè tranblemanntè a, m pa t menm dòmi nan lari, timoun. Pou m byen di nou, m dòmi yon sèl fwa. Jou bagay lan pase a. Apre, Mwen menm, m te ka fè yon 2 jou san benyen, but not yon semèn, guys. M pa fè yon semèn. Ok. Not yon semèn. Cut it. Cut it. Ki moun ki pi fasil pou koupe cheve yo? Like, koupe yon mòso, yon, like, mete nan cheve. Betou. Not me. M pa renmen koupe cheve m non. I'm scared to koupe cheve. M pè koupe cheve. Sa fè m pa janm koupe. M pa fasil. I don't know. It's Kiyès ki ka pi vit di l ap fè yon koup nan cheve l? Fasil tankou koupe yon ti cheve, yon ti koupe nan cheve a. Tankou cheve a anmède moun nan, moun nan koupe l. Tankou lè w gran, and then ou di, oh, mwen, Oh, yeah, me. 'Cause cheve pafwa yo anmède m, so pafwa m konn anvi koupe yo. Ok, then n ap poze de kesyon ankò, epi tou la n ap mete fen nan ti tèt videyo a, ok? Ok. Kiyès nan nou ki te jwenn premye ti kis nou, ti bo nou, ti bo nou? Tayo, but she older. Tayo, Tayo pi gran. Manti wi, Betou wi. Manti. Mwen menm Tayo. Tayo. Ok, Ok. Ok, dènye kesyon an m ap poze a ki se, ok. Ok, m ap chèche kesyon an. Kiyès nan nou ki plis renmen ede lòt lè l malad? That's me. Lè Tayou di m gon ti tèt fè mal, m di ou bwè konprime ou manje ou bwè. Mwen lè m di m malad, she's like, whatever. Depi Betou di li pa santi l byen, m toujou di sa w gen, sa w gen. So, se nou de, I guess. Yeah. It's both of us. Tayou Betou. Yeah, se nou de. Ok, se la n ap mete fen nan ti tèt videyo sa. Si w te renmen l, pa bliye kite yon thumbs up. Kite yon comment below a, and then pa bliye follow nou sou Instagram. Ok, guys? Ki nan description. Non yo ap pop la. So, mèsi tout moun anpil. Se te Tayou and Betou Squad. E nou renmen anpil, guys. Anpil. Pwochèn fwa nan lòt videyo. Bye.